Hey, cheri, ou wè m jwenn kay la? Kisa? Bon cheri te gen menaj ou pa janm dim sa. Non m pa rekonèt mesye a non. Non, non, se pa sa nou panse a non. Se jis yon misyon moun baz li yo te banm bay. Kounye a m te pase bay li. Nou pa bezwen enkyete nou non. Menm si m vrèman etone de sa fèt la. Non, non, nou pa bezwen etone nou non. Bon, kisa mesye sa ye pou ou menm, mesye sa k sot vini la? Ah, m pa rekonèt mesye a non. Li ka se kèk vye moun fou k ap mache epi li rantre la, li vin fè aksyon sa. Non, men se jan misye parèt la, misye di oh cheri l konnen kay la. M panse se yon moun kòmsi ki te rekonèt ou. M pa rekonèt li. Bon, sa m pa kwè nan sa w di m nan non. Kòm ou di m mwen m pran. Sa vle di mwen m pa kwè nan sa w di m nan non. Depi w wè m di w, m pa rekonèt li. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ale. Oh, kòman w ale konsa? Ou pa menm anbrase m menm. Non cheri, sa pa pwoblèm. Dakò, m ale. Oh, poukisa w fè m sa? Non, sa pa pwoblèm, dakò. Ah ou wè, menm bous li tonbe wi. Tèlman li fache, li pa menm ret tann li menm. Ah. Swag on the beat. Yo, balo men. Kòman misye ap pase la konsa men? Ak gen la. Oh, shit, papi. Banm 25 goud men mwen la, papi. Papi, m poko pete yon jwen non, papi. Yo. M te ka jere w vre wi, men. Sa misye ap di la, men misye kanpe sou banm pawòl frè, yo. Yo, se pa fòt mwen. Ebyen, yo, kòm li e bous mwen, yon kote men lè m tounen m ap jere w men. Pa gen pwoblèm, lè m tounen m ap jere w men. Chak nèg toujou ap di m yon pawòl men. Pwochèn fwa m ap kwaze avè l. Chérie! Chérie! Wi! Gade, pa wè bous la atè la mwen, silvouplè. Ou te tèlman fache ou pa wè ou bliye bous la. Non, se pa fòt mwen. Genlè pandan m chita bous la tonbe nan pòch mwen tou m pa wè. Ou t ap fè malèdve. Ebyen oke, dakò, pa gen pwoblèm. Talè. E ou fè m fache wi. Men ni wi. Ou pa retire anyen ladann, te gen anpil kòb ladann wi. Non m pa manyen pou m pa t ap fè sa. Ebyen oke, pa gen pwoblèm, m a gentan jere w. Dakò. Ya. Shit. Lè nèg ta sòti la menm, bagay yo pa bon pou mwen la non menm, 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 menm. Shit. Yo ta jis blòdè la, ta jwenn yon bagay nan bagay. E tout lajan m ap fè la menm. Sa k gen la menm? Sa k gen la menm? Sa k pase w menm? Ou mèt pran l menm, Pa fè sa menm. Yo menm, pa fè sa non menm. Lòt jou menm, ou te di w ap jere m pa nan kaka jodi a non frè. Ok menm. Se vre, se vre, se vre. Men ou mèt poze kè w pral kontan. Ou mèt poze kè w pral kontan men. Ou mèt kanpe a distans frè. Ou mèt, ok, ok. Bon la? Ya, ou bon la. Anben ok. E, èske nou ka fè yon ti chita pou n pale menm? Ya, menm bagay pwoblèm nou, w ap kanpe a distans frè. Enben ok, e monchè, ki pwoblèm ou konnen m genyen? Ou sonje lè m te mande w pou tifi a? Tifi m te mande w pou li. M kwè wi menn. Enben ok. Monchè yon pwoblèm m gen, ou rezoud pwoblèm nan pou mwen. M pa konnen si w ap ka rezoud pwoblèm nan pou mwen. Paske m ale lakay li lòtrejou, monchè m wè yon bagay ki vrèman ke m pa renmen. M ale lakay li, lè m parèt nan galeri m wè l chita avèk yon lòt blòdè, m pa konnen. Men ta sanble se mennaj li li ye. Men m pa renmen bagay sa menm paske lè m damou m pa jwe menn. Ou konprann sa m di w? Lè m damou m pa jwe menn. So, w ap pral fè yon fason pou jere misye pou mwen menn, ou konprann? Sa m di w e mwen ou ka fè travay la. Èske ou prè pou fè travay la pou mwen? Ya, m deja prè pou m fè tout bagay pou ou menn. Men fòk ke ou gen nan men menn paske bagay m pa fè mouvman. Ou pa bezwen okipe w, ou pa bezwen okipe w. A sa m ap tire wi frè. Ya, non ou pa bezwen fè sa. Ou pa bezwen fè sa. E ou konn? M pap ka rete, m gen yon misyon m pral fè la, trè enpòtan, e sa, m ap ba w kenbe l pou mwen, pou w ka jere misye pou mwen. E konbyen sa ye menm? Lè w rive, w ap wè konbyen. Ok menn, ok. E, nan tèt wi, ou konn sa m di w menn, pa bay bal nan pye, pa bay bal nan vant, nan tèt, nan tèt pou w bay bal la pou mwen menn. Ya menn, wè sa, depi w wè m deyò nan avè nan lari menn, m pa nan jwèt bòs. Depi son misyon yo ban m akonpli, se misyon m akonpli. Se sa k fè m vin kote w, paske m konnen w ka jere sa menn. Anben, pa gen pwoblèm menn. M ap jere sa tout pou. Enben, m pa rete non menn. Ok menn. Ye. N ap pale. Respè brother. Ya. Shit. M te razè maten an men, m pa t gen anyen nan men m menm non men. Shit. Misye jije m la, m pa konprann misyon pou li, ok. Fè de tou m pral fè sa pou misye. M ap kwit vit men. Depi w wè m deyò ak sa, m pa deyò pou jwèt men. Bonswa. Bonswa, mesye. Non pa m se Sonson. Bon, eskize si m deranje sou wout ou, men m pa konn si w konn ti jan pase, jis m te ka fè ti pale avè w. Non, pa twò. Bon, èske se nan zòn nan la w abite paske m te wè w pase sou zòn nan souvan? Wi, kay yon dam anba la. Bon, eskize m tou ankò yon fwa. Se a la rechèch m te ye. M te bezwen yon moun pou te ka travay lakay mwen. Kòm mwen madanm mwen gon ti jan pa kapab, sa vle di m te bezwen yon moun jis pou te ka travay ansanm avè m. Men m pa konnen kòman m ap ka jere l. M ap ka fè travay la wi, mesye. Ok, e se kòman n ap jere sa? M pa gen telefòn. Bon, kòm ou di m ou pa gen telefòn, m ap ba w nimewo telefòn mwen. M pa konnen kòman w ap ka rele m jis pou w ka kontakte m pou w ka fè sa. Pa gen pwoblèm, mèsi. Ok, dakò. Sa se nimewo telefòn mwen, wa rele m sou li. Dakò, mesye. Ok, dakò, mèsi. A la prochèn. Bonswa. Kòman w ye? Pandan m sou wout mwen, m wè w kanpe la. M wè w pa kanpe menm kote ankò. Sa k pase? Non, pa anyen, m konnen. Sa k pran m kote? W ap byen pase? Kote sa? M wè w ap fè bèl moun, tout sa. Non, m konnen. Ou pa rele m bò kote? Oh, m deja bò kote wi. E, kote m te ye a, ou te la? E, non, m pa t wè l non. Se yon misyon yo te ban m ba l, epi m t al chèche l lakay li, m pa t jwenn li. W ap bay manti? Non, m pa bay manti. Ou pa t wè l? Non, m pa t wè l. Ou si? Ah, ok. An pasan, depi lè m te wè w la, ou ban m pwoblèm anpil. M pa di sa. M te yon ti jan prese, sa k fè m pa t. E ou te fè m timid. Non, moun nan ou te bezwen. Non. Non, ou konnen yo te jis ban m ba l yon misyon, epi m te ale, m te ale epi m te fè l misyon. E kisa w gen ankò? Se m wè w pase, m wè w vin pale avè m. Ou konnen, m pa ka kache di w, m renmen w anpil. Wi. Anpil. Depi kilè w te renmen m sa? Depi lè m te fenk wè w premye fwa, m te santi m yon ti jan timid tou, m te di w sa. Wi. Dakò, m ap fè sa. W ap fè sa? Wi, m ap respekte lòd ou. Ou si? Tout sa w di m, m ap respekte. Ok. Dakò, mèsi. Sonje, ou sonje sa m te di w la? Wi, m sonje. Dakò, m ale. Dakò, bye. Dakò, bye. Kèt. Genlè m ap tou bon sou ti manzè. Kèt! Sa fè lontan m gen yon ti dam ke m te jwenn ansanm avè l sou wout la ke m renmen anpil. Fò m fè yon jan pou m rele l paske l te ban m nimewo l. M pa ka kite sa pase konsa. Fò m fè yon jan pou m rele l. Fò m tou fè sa yon fwa. Alo? Alo? Bonjou. Bonjou. Kòman w ye? Mwen anfòm. Ou anfòm? Wi, wi. Ok. Kòman tout bagay ye pou ou? Pa mal. E pou ou? Ok. Apre sa, 2 jou m te wè w la, m pa ka tann enterè w ankò. E vre? Wi. Ah bon? Fò m di w ou tèlman bèl nan zye m, m pa konn menm sa m fè. E vre? E ou fè m tèlman renmen w, depi premye jou m wè w la, m te mande w enfòmasyon an, m tèlman renmen w, m pa konnen menm sa m fè ankò. M prè pou m marye ansanm avè w. E vre? Bon. Wi. Ok. Enben ok, sa w fè la? Ah, m chita. pa konnen si sa k deranje w pou m te ka vin wè w yon jou. Yon jou? Men. A ben ok. M ap tann ou. M ap fè sa. Dakò. Dakò. N ap pale. Dakò. Love you. Love you too. Mezanmi, maryaj menm, tèt chaje. Swag on the beat. Yo men, kòman sa se konsa men, lòt jou m te gen randevou avè w men, jodi a m pap nan kaka non bòs, m pap nan pale anpil jodi a men. Yo kanpe bòs, kanpe Non monchè, tout sa m bezwen fè monchè, tout sa m bezwen. Depi lòt jou men ou pa ban m kòb la men, jodi a fòk ke ou ban mwen jodi a. Enben ok, pa gen pwoblèm, ok pa gen pwoblèm. Ok men. Ya. E se kòman, men ou pa ka pale avè m di konsa men. Non men, se yon bagay m ap jere. Yo, ou wè sa ki la jodi a? Non, tout sa pa bezwen fèt, tout sa pa bezwen fèt, tout sa pa bezwen fèt. Ok. Se sa misye ap di m la anpil, misye ap pale anpil kaka ke men, misye ap di konsa menm. Yo, m ka konprann men. Lòt jou, lè m te pase a, ou te mande m kòb la, m pa t genyen nan men m pou te ba w. Men jodi a, m vin fè w plezi. Men m pa konprann jan w ap pale ansanm avè m nan, w ap pale avè m yon jan Non, non, non. Men tout sa pa bezwen, ou pa bezwen rale zam, zam nan bezwen. Depi lòt jou gen kòb pou ban men nou pa ban m kòb la non. Yo men. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Èske w ap ban m jodi a la menm? Ya, pa gen pwoblèm, m ap jere. Ya men, wè depi lòt jou gen kòb pou ban m li, m pap nan pale anpil jodi a non frè. Enben tout sa pa bezwen fèt, m ap jere w, m ap jere w, pa gen pwoblèm, m ap jere w. Kòm ou di w ap jere men, pa gen pwoblèm men. M gon koze m tou anvi di w la pase jodi a la li pa t ap jwe w non frè. E frè, e kòman lavi ye la menm? Shit. Yo, sou je dènyèman men, ou pa t rankontre yon ti blòdè lakay ou men, ki te vin lakay ou men. Non, m pa rekonèt mesye a non. Non, non, se pa sa nou panse a non. Se jis yon misyon moun baz li yo te ban m bay. Moun baz li yo te ban m bay. Ok, ti patnè, m ap sonje m wi. Pandan m t ap pale avè. Ou te gon, m kwè te gon yon bagay nan tèt li menm. Ya, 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 m sonje. Misye gen gwo cheve wi menn. Enben, ya, m sonje misye paske fwa pase lè m t avè madanm mwen an, li te parèt sou nou vrèman vre. Sof ke misye ban m kòb pou m siwo men, ou wè sa m ap di w la, m pa nan anpil pale menn. Wè jodi a la ou ta dwe mouri la menn. Ou wè si w wè m ap pale anpil ak ou jodi a la, pa gen cho non frè, m ap tiye w yon fwa wi bòs. Non, tout sa pa bezwen fèt. Ok, olye de 5 dola, m ap ogmante sou kòb la. Ou ka fè sa. Rapid vit bòs. Kòm misye te ba w yon kòb pou te tire m, m ap ogmante plis sou sa li te ba w la, jis pou ka kraze misye. Enben kòmanse fè m wè klè non papi. Enben ok, kòm se labank m te soti, m te chache yon ti kòb, m ap tou jere sa avè w yon fwa, pa gen pwoblèm. Enben ok frè. Enben ok, respè. Rapid vit, m ap jere sa pou ou wi frè. Ya, respè. Ok men. Ya. Shit. Misye ap pale anpil menm. Oh oh. Shit, bon, ou konnen kòman m pase la non. Jess, epa w pa janm pale m kiyès ki mennaj ou? Ah, madanm, monchè fwa pase m rankontre yon ti gason sou wout la. M pa kache di w m renmen anpil. Se sou ti gason sa m wè lanmou gen pouvwa vre. Men, ti gason an malgre la m ap fè l tout jès pou m demontre l ke m renmen l, m wè li pa janm rive sou mwen, m pa konn kisa pou m fè. Ou ka ban m yon ide? Bon, ou pa ka kache santiman w pou yon moun ou renmen, ou oblije ale. E ou Nadji, ou pa di anyen nan sa non, sa w di a wè l bon? Wi, sa nou di a bon vre, rive sou li. Paske mwen menm m ta renmen gen. M byen renmen l vre men m poko gen kè non pou m fè sa. E ou menm Rose, kòman ba ye ou pa di mwen anyen non plis? Bon pitit, m ta byen bezwen gen yon mennaj se vre, men m pa ta vle pou pi devan prèt la lage m nan wout paske m si tèlman pa gen chans ak baay sa, menm savon m ap benyen avè l pa tounen. M pa te la m rantre. Bonswa medam. Bonswa madam. Sa k tonbe? An pasan poze nou kouzin mwen se sa sa. M wè yon ti enpo byen bèl. Mèsi. Wi Nacha, pale nou enpe de ou non, kòm ou fenk parèt. Mwen menm se kouzin Brune, mwen wè l ap vin la, menm pa t menm chemen ansanm avè l non. Pandan m ap pase, m mande l kote l prale, li di m se nan baz, m di w sa ebyen m anvi antre nan baz tou paske chak jou m chita lakay la m p ap fè anyen, m vin la pou m ka bay de blag ansanm avè l. Ebyen ok madanm, pa gen pwoblèm non, kay pou ou ouvè kò w. Bon pitit kite koze pran pawòl minit nou. Banm zen an. Epa Nadi w nan baz la li pa janm pale nou de mennaj li, li pa janm di anyen, m pa konprann. Li genlè gon sekrè? Li kapab sa, li kab kache nou. M poko gen non, m ta byen renmen nou ede m chèche youn. Ah bon, sa tap bon vre wi. Sa wè, sa nap fè? Pou nou ede l chèche youn kanmenm. Enben antouka nap panse sou sa epi aprè sa na di w. Li gon ti bòz pi ba a la, nou ka fè jwenn li wi. Sa w panse? Se vre? Wi, ti bòs, bòs. Bòs la k rete tou prè a la. Ebyen sa n ap fè, n ap prepare nou yon jou epi nou fè tankou n ap pase bò baz la pou nou wè sa k ap tonbe. Wi, epi n ap fè rive sou. Ebyen ok madanm. Men an pasan tou, ou konnen nou p ap rete. Pase m t ap pase. M te vin wè sa n kite pou mwen, nou pa ban m anyen. Ebyen ok madanm, pa gen anyen non. E la n chita n ap kale ti blag. Mwen pa t pare pou ou non. Ebyen medam kite nou. Ebyen dakò. N ale nan sa. Ebyen n ale. Dakò. M ap jere ti sa. Kòm mwen nan baz la kounya, m mèt lage sa nan men m ap jere ti sa. Ebyen ok, bye bye. Bye bye. Swag on the beat. Oh cheri, lè w chita avè m sèl. Ya bebe, m ap fè yon ti lèkti la. Ay. Cheri, ki lekti w ap fè la? Bon bebe, l'été de la passion. Ah bon, m ka gade avè w? Pa gen pwoblèm non cheri, nou mèt n ap gade ansanm. Bon cheri, avan tou sa, fè m jwenn yon ti dlo m bwè silteplè. Kote ti Sina? Men mwen la. Oh cheri, ti Sina pa pa t janm di sa. Wi, ou pa t janm konnen? Non, non, kiyès ki ti Sina? On ti dam k ap travay la ansanm avè m. Depi kilè ti dam sa la? Ah, li gen apeprè 2 mwa la. E vre, men m ta renmen wè ti Sina sa. Oh, li la wi. Paske m la yon bon ti tan m pa wè l. Kot ti Sina toujou? Wa pote dlo a pou mwen. Men ap vini wi madam. Men cheri ou pale avè l twò di tou, fò w fè yon ti tann li. Oh, se konsa m fè l wi. Non cheri, tout sa pa bezwen. Mwen la, se kò l l ap plede kale la. Se pa nan sa avè l. Oh, bonswa mesye. Bonswa madam Sina. E kòman w ye? M byen wi. Mwen anfòm wi. Sa fè lontan m pa wè w. Depi aprè rankont ke m te fin fè ansanm avè w la, men sè la wi. Ki kote w te rankontre avè l? M te rankontre avè l sou wout la fwa pase, m t ap mande yon esplikasyon de yon ti dam. Ebyen cheri kòm li deja la, n ap kenbe l. Ok, pa gen pwoblèm. Paske m wè l vrèman saj anpil. Ebyen m ale wi. Ebyen ok dakò pa gen pwoblèm, mèsi. Depi kilè w te rankontre avè l? Ki kote w te jwenn li? Bon cheri, sou wout la m te rankontre ansanm avè l fwa pase. Nou te gentan fè konvèzasyon menm? Non, pa tèlman anpil pale non. Sa vle di m te jis wè l, m te jis mande l yon enfòmasyon de yon moun pou l te travay ansanm avè nou. Kòm m deja wè l la, m wè s on timoun ki saj e nan fason l te abòde l avè m nan tou, m wè l vrèman apresyan. Ok. Ebyen n ap tou kenbe l. Sa w di? Pa gen pwoblèm non. Bon l deja la. Ok, ok. Cheri, m santi m fatige, m pral pran yon ti kouche, m repoze m wi. Ebyen al kouche. May voye Ti Sina achte yon bagay nan mache a. Ti Sina! Men cheri, kòm Ti Sina gen yon travay l ap fè, lè l fin fè sa l ap fè a, wi. Bonè konsa ou gentan ap pran pou li? Non cheri, sa pa bezwen, oh mezanmi. E pa peye m ap peye l, m pa sipoze voye l? Wi baby, m ka konprann, men si l gen yon travay l ap fè, kite l fè travay la l ap fè a. Ebyen ok, se pa m avè w. Men cheri, m pral kouche wi. Ebyen ale non. Dakò, pa gen pwoblèm. Sina! Mèsi madam. Vin avè panye a pou mwen. Vini. M ap rive nan mache a. Bon, madanm nan soti, men gad mesye Sonson. Kote pou m pale silvouplè mesye pou m ka santi pale. M pa t konnen sa k madanm nan te ye non. Vrèman? Lè m fenk wè l nan salon, m vrèman etone. Wi. Mwen avè madanm nan nou ansanm. A di ke m te jis ap mande enfòmasyon de moun nan, kòm m deja wè w la, nan menm fason bagay, m jis fè fè w rete la, jis pou m pale ansanm avè w. Ebyen antouka m vrèman apresye. Ebyen dakò, mèsi. Ebyen, kòm madanm nan pa la, m ka li avè w? Sa pa deranje non, pa gen pwoblèm. Pati sa vrèman bèl, pati sa. Wi. Bèl anpil. Swag on the beat. Oh, men la non. E vre? Wi. Bon, men la. Oh cheri, ou gentan leve? Wi baby, m te leve yon bon ti tan la, paske mwen chalè ap twouble m anpil anndan. Ou pa ka dòmi? Ah, m pa ka dòmi, fè twòp chalè. Ou gentan sot achte a? Wi. Pot yon ti bagay pou ou. E kisa l ye la? Ah cheri, ou pa bezwen konnen. Jis yon sipriz. Ok cheri, pa gen pwoblèm, mwen mete l la pou mwen la, kòm se madanm mwen k pote l pou mwen. Men nan frizè a pou ou. Dakò, konn tout sa m renmen an. Oh cheri, kote chita la ou menm sèl? Chita la wi cheri. Oh, ki bò w prale konsa, ou prale konsa, mwen bèl wi jodi a. Ah, m jis chita. Konnen m toujou bèl. Ah, se pou sa madanm mwen toujou bèl. Bon, cheri, mwen si n ap byen travay, sa w panse? Ah, li pa mal non. Se sèlman l ap fè bouch mwen pale. E vre, li gentan fè bouch ou pale kòman? Kisa? Ah, lè pou li fè travay yo, mwen li nan tade bey sa yo. Pou pakèt tan. Ou konnen tou kòman fason l ye. Sa vle di se yon timoun ki trè saj li ye. Se fason l ye konsa. Men m pa wè l mal travay. Wi, li pa mal men li toujou ap yon jan bey sa yo. Ah, m pa fin ka konprann. Ebyen bon, kòm tou li la, sa vle di konnen fason pou moun manje. Sa vle di fason pa yo diferan. Men ok cheri m kite sa. M gon bagay m ap achte nan makèt la. Akonpanye m non. Bon ou Lili, ou pa janm pa gon bagay ou achte ou menm? Oh, kòman sa? Ou toujou sou achte, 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 achte. Bon sa ou fè tout bagay sa yo? Bon bagay nou gen nan kay la. Fò m toujou achte bagay cheri, ann al avè m. Ah cheri m fatige la, m pa ka leve la. Ah ann ale. Woy cheri m pa ka ale. M fatige la. Ou pa janm pa gon bagay ou achte ou menm? Ah, anben ok, ou mèt kite. Ah. Anben mwen m ale. Ok, ou toujou gon bagay pou achte ou menm sa. Pa gen pwoblèm, ou mèt degaje w. Bon, kòm ou wè w travay twòp, m wè w gon ti jan, ou ka fatige, sa pa posib m ka ede w? Pa gen pwoblèm non. Ok. Ah wè, tèlman l ap fè m pale anpil wi, fè m bliye pran kòb la. Epi tou m pa konprann, gen lè l gon aksyon l ap mennen anndan kay la wi, paske m pa ka konprann.